Mesye, gasolin ap tonbe, tande mesye. Gen dwòg, gen dwòg la. On Jamayiken, on BNN. Come here. Come here. Come here. Come here. Come, come. Come here. Nou jwenn dwòg, chèf. Sa se on Jamayiken. Sa se on BNN. Atansyon, Yeah. Yo, come in, come in. Lapolis Nasyonal Dayiti fè youn nan pi gwo sezi dwòg enstitisyon an janm reyalize depi 30 lane egzistans li. 1045 kilo kokayin, swat yon tòn plis 45 kilo. Se kantite dwòg sa yo fòs lòd yo sezi sou zile Latòti, depatman Nòdwès peyi an. Ajan BLTS yo, udmo ak gad kot sezi tou yon ti bato. Yon endividi arete ak 3 lòt ta sanble mouri nan kad operasyon sa a ke DG PNH lan, Rameau Normil, t ap kowòdone a distans, daprè pòtpawòl enstitisyon lapolis lan, komisè divizyonè Michel-Ange Louis-Jeune. Pòtpawòl, bonjou. Mwen salye tout lòt mesye yo, Dezòm, Johnny, tout moun ki sou konsòl la, dè milye doditris e doditè ki toujou branche Karayib chak maten. Se yon plezi, Guerrier. Ban nou ti detay non la, piske selon enfòmasyon yo, antouka operasyon sa oubyen sezi sa, se youn nan pi gwo sezi dwòg enstitisyon lapolis lan janm fè depi 30 lane egzistans li. Efektivman, e jan w di an, yè dimanch ki te 13 jiyè a, e Lapolis Nasyonal Dayiti mennen avèk siksè yon gwo operasyon nan depatman Nòdwès e pli presizeman nan zile Latòti, e kote plizyè resòtisan etranje e te abò de plizyè chaloup e kòmandman lapolis la te genyen e enfòmasyon, imedyatman inite yo te mobilize. La m ap pale de inite departemantal de mentyen dòd nan Nòdwès, kontenjan BLTS ki twouve l nan Nòdwès, ka pral ranfòse enpe pli ta pa la gad kot. Donk, e mennen vas operasyon sa a. Rive sou plas e yo te entime mesye yo lòd e pou yo te obtanpere. Bon, malerezman, mesye yo te deside e tire an direksyon fòs de lòd yo. Donk, operasyon an, e avèk kalm e serenite, e fòs de lòd yo te mennen operasyon an. Vwala. 49 sak ki te abò chaloup sa a, e 49 sak de koulè blanch, e anndan 49 sak sa a te gen 959 pakè de poud blanch ke otorite jidisyè nan depatman an avèk otorite polisyè yo ta pral teste e pozitiv a la kokayin. Se ototal, anndan 959 pakè sa a te gen 1045 kilogram kokayin ki se, jan w sot di l la, se premyè grann sezi e depi egzistans lapolis la, depi 30 an ke lapolis pa janm fè. Nou konn tande e nan lòt kote, nan peyi etranje, kantite de kokayin sa te konn sezi, se kanmenm yon tòn plis 45 kilo, e donk lapolis rive sezi. Osi yon chaloup de koulè ble e blanch, nimewo chaloup sa se NP 03 555, e 3 telefòn pòtab. E tou, swit a echanj de tir avèk fòs de lòd yo, genyen yon resòtisan jamayiken e ki rele Seth Jimmy Anthony ki mòtèlman blese malerezman, e genyen yon osi yon resòtisan Bahamas ki soti blese, men osi ke fòs de lòd yo te vit e transpòte nan yon sant ospitalye pou t al pran swen ke ka yo nesesite. An tèm de fòmasyon, pòtpawòl, kisa nou genyen o nivo de lapolis la? Se yon bato ki t ap pase, ki te an tranzit nan dlo pa nou an, oubyen nou te gen enfòmasyon ke se Ayiti l ap vini e ke l gen yon destinasyon fiks, ke l pral livre enpòtant kantite sibstans sa a nan peyi a? Enfòmasyon ki disponib jiskaprezan e lese kwè ke se kagezon sa li te a destinasyon Dayiti e sètènman anvan l te pran lòt destinasyon e li te genyen de moun ki ta pral fè kontak avèk moun ki pote kokayin yo pou te kapab resevwa li. E men depi yè o kou de joune, an milye joune, la DCPJ, le kòmandan an chèf e pèsonèlman ki t ap kowòdone operasyon sa a distans, e te dispoze yon ansanm denfòmasyon e ki pèmèt aske fòs de lòd yo te rive opere avèk siksè. Ransèyman lapolis la efikas. Efikas. Se sa. Wi. Bon, antouka, mèsi anpil, pòtpawòl, piske nou konnen ou gen lòt randevou. Donk, enfòmasyon an, se ke genyen 1045 kilo kokayin ke lapolis sezi. E ou di ansanm inite espesyalize, BLTS. Se detachman BLTS ki nan Nòdwès e inite mentyen dòd, udmo, nan Nòdwès, avèk la gad kot ki te rejwenn yo, ki te vin ranfòse yo pa la swit. Men si w pèmèt mwen, m ap di nou, m ap di piblik ou an, e se ke sa y ap gade sou teren an, donk, yo wè zam, yo wè bandi ame, men li gen yon pakèt faktè detèminan ki konkouri a sa k genyen sou espas la. Donk se pami yo, se trafik illicite de la drogue, e blanchiman dajan, e trafik d'armes et de munitions. Donk sa vle di ke fòs de lòd yo, e aktè yo, yo ap travay sou tout fwon sa yo e alafwa pou redui fenomèn nan nan plis senp ekspresyon ni, sinon rive a bout l pou pèmèt aske popilasyon an rive vake a aktivite li. Vwala. Vwala. Mèsi anpil, pòtpawòl. Mèsi e bòn joune, bon travay. Vwala, Michel-Ange Louis-Jeune, komisè divizyonè, se pòtpawòl enstitisyon lapolis la. N ap retounen toutswit.